W al kay fanm. E, Adasa, kòman w ye la menm? Sa k regle la menm? Kòman tonton w ye la menm? Tonton w si magouyè. Chibaka, Letènèl, depi alè kòm sove. Manman w? E, Adasa, kòman w ye la menm? Sa k regle la menm? Kòman tonton w ye la menm? Mwen anfòm wi madanm, mwen anfòm wi. Ou sòt! E pa avè l li ye non, voice li ye. Ou di a? Voice li ye. Voice? Ak voice la menm. An? Ok. Pa jan maten an pou te al achte pou fè espageti maten an. Kòm se kalibwa, kòm se kalibwa, kòm se kalibwa. Se kèk ti fanm. Oh, oh, e pa di m al koze kèk ti fanm. E pa vre? Ou fè malelve konsa ou menm. Ou pa al kay ti fanm vre? M ap manyen yon zòrèy ou nan kay la, aka m ap manyen yon zòrèy ou nan kay la, ou menm ki te frekan menm nan, ou bon jan w pale avè m nan kay la, m pa konnen. Ou gentan konnen ki moun ou m ye. Men zòrèy, men zòrèy. Yon jou konsa, m dwe w ap pran zòrèy ou, mwen menm m ap krip ladan l manje l. E de chantè pale. Men manje, manje. Kòman frè w yo ye la menm? Ah, m la m poze pou m t al nan mache a. M ta gade si m te ka jwenn pwason pou m te achte, pou te bouyi veritab. Men pa menm renmen pwason chijen an menm. Tèt chaje. M t ap gade, m pa ko tèlman konpòte byen non. Men, m ap gade pou m wè si m ta bwè de byè. Pa gen lechwa non. M kite vòs la pou ou. Orevwa, mèsi. Ah, ou konnen madanm, ou konnen nou la, nou. Tonton ou twò gwo nonm. Ou twò gwo nonm. Kòman m twò gwo nonm? Kòman m twò gwo nonm nan? Moun ap pale, moun ap pale o telefòn, moun Ou pa menm plen voice la menm. Ou gentan ap voye bay moun. Kòman pou m plen voice la? Kòman pou m plen li an? Konsa pou fè. Plen l pou plen l. Ah wi, ou konnen madanm nou la, ou konnen nou la, nou la, n ap swiv, n ap swiv bagay yo, ou konnen. Nou la, ou konnen bagay yo pa tèlman bon pou nou la. Bon maten n leve la, maten n leve la, bagay yo tèlman rèd pou nou la, ki menm bonjou li pa di a bouch li. Wè, menm bonjou wi. Mwen, jiske la, men li pa fè nwit la. Mèt di menm bonswa la, mèt di nou pa, menm bonswa, menm bonswa nou pa espwa. Ou konprann? Ki vle di, an m tande w ap jwe m nan voice lan, e fini, afè bagay ou di ka fanm nan, m pa konn bagay sa. M pa konn bagay sa, m pa konn bagay sa. Ok? L al kay fanm. E te, mwen te deyò la. Wè? Mwen te deyò la, wi. Ok? Wi, se konsa. Epi, ou konnen n ap lite apre sa, ou sa Adasa la, Adasa la, l ap fè bon timoun, malgre ou konnen l ap fè m pale defwa. L ap fè m pale defwa, men. W al kay fanm! M ap pran w tande. E nan kè l w ap rete. M ap pran w, m ap pran w. Kounye a la, e sa w konn mache fè sou mwen la? Lè konsa la pou mwen pran telefòn nan al pale a manman w, vin fè tripotay sou mwen? M ap voye w ba li tande, m ap voye w ba li. Ou mèt poze, m ap voye w ba li. God have mercy. Ou kòmanse eklere.